Misye pa fè gagòt. Paske misye pa dakò ke li pran kòb konsila a pou l ba madan Vètilè al fè magazen avèk pitit li al fè chopin, enben yo revoke misye maten an. Lan moman kote ke m ap pale la a, gouvènman an revoke misye. Sa di donk, fòk yo te mete fon a la dispozisyon de Vètilè pa, madanm ou pral fè vakans an Repiblik Dominikèn, pi presizeman a Santiago, se pou te met kòb lan mouda madanm ou a pitit ou. Nan kòb ke w ap fè ou menm, fò w te mete kòb sa lan mouda yo pou yo te kapab al fè shopping. Kounye a li menm li vle se kòb konsila a, kòb paspò, kòb bagay, se kòb sa pou yo te bay madanm ni a pitit li. Ou konprann? Kòb magazen madanm ni a pitit li, se nan konsila a pou l te pote. Kon a, kòm nèg la li menm li di ke li pa ka pran kòb konsila a pou l al bay madan Vètilè fè, avèk pitit Vètilè, fè chopin, desann nan otèl 4 etwal pou yo lwe 4 chanm, misye di l dekline. Sa di li pa kapab pran kòb la pou l fè sa a. Enben yo revoke misye. Men sa k Ayiti a. Men sa, men moun k ap dirije peyi a, men moun k ap pale w de lideyal desalinyen, men yo. Vòlè. Vòlè. Se vòlè sa yo k ap pale w de ideyal desalinyen. Men yo. Ideyal desalinyen nan se 4 chanm dotèl pou 3 moun lan otèl 5 etwal. Epi bay lajan pèp la pou moun yo al fè shopping. Se sa k fè nou pa vle wè ti moudi an. Tonnè boule m ba nou garanti, al tande tout emisyon ki gen la maten yo pou nou wè si n tande sa. Defi m ba nou. Tout radyo nou wè n t ap tande maten an, sesi, sela, al gade pou wè si n tande sa m ap pale la. Pa gen youn k ap pale l, paske gen yon pakèt nan yo, yo sou pewòl gouvènman an. Men mwen menm se sa djòb pa m nan mwen menm. Si se sa k fè m pran 76 milyon goud la, pa gen pwoblèm. M pran l. N ap pran poz la, lè m vin la, m ap gen Magalie e Como Denis kòm envite jodi a nan dezyèm pati emisyon Se sa nou vle. Lapoz, epi m ap tounen vin nan mouda yo.